Paske nòmalman nou gen plizyè jèn aktè aktris nan Gabo Production ki Ayiti ki felisite nou pou travay yo ki deja sou pye ok, ke nou deja ofri pèp la ok, e anpil moun felisite Maleni pou fason l jwe, anpil moun felisite nou pou travay yo, travay yo trè bèl. Sa vle di tout sa yo se ankourajman yo ye, se sous de motivasyon yo ye. Alò, m panse ke la a, nou pa gen pou n dekouraje, fòk nou travay pou ke nou fè Gabo Production rive kote menm nou menm nou pa t panse, ok? Alò m pa konnen pou nou kòman nou konsevwa sa. Bon, m panse ke sa w di a se reyèl paske fanatik la li menm lè l ap swiv ou, li bezwen yon sòt de ankourajman lakay chak nan nou kòm aktè k ap jwe. Epi lè n ap jwe fò n fè fanatik la santi ke nou rekonèt ke l gon sakrifis li fè pou nou paske li pèdi tan l, li gade nou. Epi nou menm tou m panse ke se trè enpòtan lè ke nou respekte tan sa, sakrifis sa fanatik la fè pou nou an, pou n kapab. Mesye, tèlman grangou la mesye. Mwen kout nèg yo anndan fòm ta brase nèg yo. M gentan fin prepare sa m pral di a, m konn sa m pral di a, m pa ka pa bon sou nèg yo menm. Bon malgre tout moun te kanpe yo te di se pou m mouri, gras Bondye m pa mouri, m la n ap sipòte yo kanmenm. Wè de tout fason n ap. Kiyès k ap detounen nou la pandan n ap pale pawòl serye sa la? Moun nan antre non! Gad yon nèg. Li grangou. Jan misye fatal la. Se pa gen la. Ak cho pa fon. Ebyen gason sa k rive? Sa k fè figi w fennen konsa? Sa k pase? Se grangou. Sa k genyen menm pou fè figi w fennen konsa? Ou detounen nou la wawa. Yo, eskize m si m detounen nou la. Ou konnen, ti pwoblèm m gen la menn, tcheko, ou vrèman ou ka ede m. Ou gen pwoblèm ou tcheke m. Wi bro. Si w ap ede m, di èske ou ka ede m oubyen ou pa kapab. Men ou poko di m sa w genyen, m pa ka di si m ap ede w a si m p ap ede w. Yo, depi matant mwen an wi menn ki kontan fè mal menn. Se yon bagay trajik wi papa. Yon timoun konsa k ap soufri an kontan fè mal menn. E sa k fè m tcheke w la, m pa konnen si se yon ti remèd w ap ban mwen, ou genyen, ou pa ban mwen, m pote ba li, li ka soulaje timoun nan oubyen kòman w ka jere menn. Pou m al avè l al achte nan paske m pa genyen matant mwen pa genyen. Bebe matant ou an ki gen w nan fè mal? Mesye, twòp pale anpil. Ban m bay kòb la tande mesye. Ale, nou pa ka kite timoun nan mouri konsa. Ki ti bebe? Se pa ti bebe matant ou ki te fèt avan yè a? Mesye, ki menm ti bebe mesye? Sa vle di, nou pa konprann yon moun di nou ti bebe ap soufri mesye. Sa vle di, jan m santi, nou pa santi menm, nou pa konn gen bebe tou? Depi talè a m tande nap pale konsa de ti bebe, mwen pa renmen ti bebe sa. 6 mwa wi. Baba!